Sa se toujou kontinye la. Sa se menm nan Salin nan tou. Sa se yon lòt pati. Se moun k ap ranmase sèl konsa. Sa se nan lòt pati nou ye la kounye a la. Paske fò nou voye yo la pou yo ka wè. Sa k gen nan Aken la. Paske tout moun yo nèt ap ranmase sèl moun tout kote la vin la. Ou pa bezwen, se pa achte non pou vin achte. Se depi ou ka antre nan letan, se antre al pran sèl. Se antre al pran sèl. Depi ou kapab antre nan letan, se antre al fè sèl. Al fè sèl pou vann. Tout sa n ap gade la, la se anndan letan. W ap gade kèk moun ki anndan letan k ap ranmase la. Kantite, men sa w ap gade la ki tou krèm nan la, ki tou blanch nan la, tout sa se sèl nèt. Tout se sèl nèt la ki kaye la, moun ap ranmase. Pou sèl gen nan letan sa la, si l pa ta ko fè lapli la, pa t ap gen, p ap gen. E ap gen twòp sèl. Si pa ta fè lapli la, pou sèl k ap gen la, tout sa w wè k kaye tou blanch lan la, se anndan letan. Tout se sèl la ki anndan letan sa la. Sa se moun k ap ranmase sèl. Sa se moun ki, gen moun ki vin achte tou. Kòm mwen di nou sa, bokit sa nou wè k ap plen la, pa egzanp, bokit sa la, li vann 100 goud avèk tout tèt. Kòm voye yo ba nou pou n ka wè yo, pou n ka wè. Sa se sèl la, se sèl la, se sèl la k kaye la. Se sèl la k kaye la. Moun ap achte. W ap gade la, se yon dam k ap soti nan salin, nan letan la avèk yon bokit sèl. Pou moun ki konnen l, se si w antre wout Kòt de Fè la, lè w rive 44, w ap antre nan zòn Tèt Letan. Nan zòn lè w fin kite Divèje, Tèt Letan, se sou wout Kòt de Fè la. Richès sa ye la. Ok.